Gwa nouvel, mounan myo, byevini, se sou tak 609 ou konekte ou ne pot kote ouye, depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase an Haiti kou alekranje, pa blye abone komante laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse, zami pa ou fuko. est Martine Moïse te voyé en pile aide dans pays d'Haïti le tremblement de terre là te frappé grand site pays ou pral remeveille ça encore une autre fois ancien premier dame fait gros révélation sur assassinat Maril et explique dans jou viniola l'elfine débarqué dans pays d'Haïti li dit di RIP pour Jovenel Moïse en tout cas pral girel ka emakorel, m pral eksplike ou. La polis dedouble sou la monsanjou. Yo telman bal yon kousibit, bagay sa a fè lan mò prin rezon sosyal yo pou l'anonsè a pati de l'indikap vinila, rat pa kaka, sourit pa travesse la ri, zando lit pa monteboan na komün kwa de bouke, li pral mette lòd nan de zòd. Kèsyon ka pose, eske bandiyo ap arrive fè savri? Pou ki es la travay? E gen lòd gwo to wò nan mistik ki Mèm fè deklarasyon sa ki di Lèman sanjou pa mèm rete sekant jou pou l'viv Se sak fòre la bat kol kon sa Lè ou pa gen chans nan la vi Se gro ko zèwi oui? Kom nou konè 76èm Assemblè General O nyan ap gen pou fèt nan dat Kap 21 kap vinila Ebyè divers chef l'Etat Ge ta debake nan peyi les Etats-Unis Pa mi yo nou kapap site Louis Abinadel Ki se chef l'État République dominicaine. Mais il y a une question intéressante. Hein? Est-ce que Ariel est capable de participer? Qui est-ce qui a représenté le pays d'Haïti? Si là est tout, qui ça Qu'a passé dans le pays d'Haïti? M'pral expliqué, l'expliquer. Nous avons constaté, à travers diverses vidéos sur les réseaux sociaux, diverses migrants haïtiens qui ont traversé pour entrer dans le pays États-Unis bloqué en bas pour Texas, face à cette situation PM Ariel souhaitait tout le monde yo bienvenue. La caille, c'est la caille, est déjà prêt pour le recevoir, tout le bagage qui est sous contrôle, attendu est-ce que c'est vrai? Donc, en tout cas, moi, invitez-vous à aller t'y ou chita confortablement. Fou qu'on s'en m'y pas, rentrer la caisse. ou c'est un plaisir, m'bral, bah, ou tout ça, ou non, bon, t'y sans retirer, sans miti. Bonjour, bonsoir tout le monde, comment nous y Encore une autre fois, m'abdou, merci. Merci parce qu'on fait une confiance pour nous, et vous. Et merci pour fidélité, ou, et patience, vous. Merci parce que vous like. Merci parce que vous abonnez. Et merci parce qu'on partage les vidéos, ça fait plaisir. En pile, en pile. Encore une autre fois, ce vous sous là, pas hésiter à activer cloche notification pour pour pas rater aucune vidéo, ses amis Pau Foucault. Mesdames, mademoiselles et messieurs, juste avant que nous entrions dans les détails, nous avons une pour insolite. Pou. Insolite, ça c'est que... Ou est-ce des de femmes C'est gros problème. Les épouse épousé deux femmes. Marié ensemble avec deux femmes. L'entre-l'église avec deux femmes. li marié Comme nous connaissons des pays qui d'accord pour les marié marier. Quantité de femmes livrées. Ebyen, eh la misye fin maria defonm sa yo Li met defonm yo nan menm kay Ou kon sak vin pase, ebyen eh defonm sa yo Vin fel antro yo Defonm sa yo vin lesbyen Kounya la, yo nan soti ansam Yo paret soumisyon nan kay la Nan kasa, ki konsey wap kite pou neg sa Ki ton konsey pou li nan komater la Sa ap fe plezi, anpil anpil Menan matmoazel seve syo Chankyom te anonseyo Ebyen, eh Martin Moise di menm Li frapi, hepa eh ti frapi ti Ebyen, eh nan yon end interview l'été bâillé ensemble avec Tin Loko et Martin déclarait dans le Vignola, là immédiatement que le fin prend soin l'épaper était dans le pays les états-unis c'est dans le pays d'haïti l'a retourné pour le vin vivre parce que c'est là le fait c'est là lever c'est haïtien l'épaper li, li qui est courir vin vivre dans le pays d'haïti une situation qui fait un pile mon après réfléchi pour dire qu'elle à la madame gen papa donc et même déclaré dans n'importe l'élection t'a arrivé fait n'importe pays d'Haïti et lui-même l'a prêt pour participer parce que s'il participait dans l'élection, c'est grâce à ça qu'il capable fin accompli rêve président te pour le pays d'Haïti et ça l'ap capable de souhaiter président RIP oui, j'en t'es capable dire reposer en paix, c'est ça l'a capable de dire président C'est vrai que dans une semaine, ça te fait passer là où assassiné président il t'a envie de tirer revanche mais dans moment-là, livré souhaiter président bon voyage en l'autre façon mais façon le bras souhaiter président bon voyage là c'est là que les ou tout projet président gagné en tête li te gen, pour pour ya les ouais que les même les arrivé fin réaliser mais c'est les ça si que président capable aller en paix Et puis, frères et sœurs comme nous connaît pendant dernier moment yo sud là t'es frappé et bien Martine Moïse malgré ça pas tellement parlé nous monsieur pas parlé de ça mais Martine Moïse te des chance vous écoute mes pales en tant que ancien première dame ensemble avec moun vous voyez Bay moun grand studio comme et à travers déclaration moun yo ou tap dou si Jojo t'es là quand même il était capable de gagner en pile pour te ba nous mais baga là pas t'a à présent il tape ensemble avec nous il mange mange ensemble Avèk nou paske si nan bon tan lte kon fel, ebyen eh nan mouve tan lte ap toujou kampe bo kote nou pou lte kakori nou. Biye ke jiska prezon nou wè ed ap debake nan peyi da iti, moun yo toujou ap di yo gran kou, yo nan mize yo pa jwenan. E franchman, makman de ki kote ed sa ou pase. Paske nou konen babarisi dne gyo vreman vreman geti, tou nan manche nou kon sa. Lout informasyon ki trez importan, sa ki pase nan komyoun kwa de boukeye se pati bagay ki piti. Ebyen eh la mò sanjou li mèm ki se responsab, baz katsama ozo, soti nan silans li pou le repon la polis. Nou pral fon tipa le ansamak li pou nou kone ki sal gen de tèt li pou komine nan. Paske lab vive la dantou, li son gran chev, li son go responsab nan komine nan, nespa. La mò sak pase, mwen wè wè plenye, eske la polis fò bòtsou, esplike nou. Ese eske nou wè ki sa la polis vin fè. Eski nou an ki sa la polizi nou fe, yon fatra ki nan mache a ki ge pase 10 an, pa ge yon moun ki jam min fokout pel ladan. la dan, la bou senti nan figi pe plan, la bou senti nan figi tout machan nan, nan figi tout machan yo. A ah bon, fatra oui, depi 10 an. Koun ya, se magistral an mor. <laughs> se pa blag, nou freze se magistral an mor. Bo, ki sa ke fe la polis debake sou? Ki sa yo for men? Non loue lode, non loue lode, non loue kamyon. Non, non moun piyes ki kaze, ka, non kamyon. Mwen vouye achete piyes la. Mwen vouye achete piyes so, la se domen pou 7000 dolar Amerikien. Sotim la garson, 7000 dolar oui. <laughs> Se pati depan spiti nou fek go depan. Sanjela avi, gat mizayiti ou monsu. Li gen politis se kap travay pou li. Li gen bandi kap remase pou li. Pe defatra deyo, la moua ap remase l, san yon gout. Pibirou, me te fatrade ya, ya mwa ap kama sel, san yon gout. Ala tra kabou la ve ka ite vapa, ka nou ti Haiti. Nou, Haiti sa trok, gou freze se. Politici ap travay pou li, bandi ap travay pou li, nou tout ap travay pou Haiti. Men, on dire, nou pa fa Haiti fe progre nou, nou sterile, eh? sa pase kon sa. Pou mette nan lode ya, depi avan e nou kampe, pou aswe ala, nou re koman se travay sa. pou mte, pou, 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 pou ne gyorilim. Me, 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 me chavini ou vebal sou kamyon, ti manje sara ki vin debake, kou witon be, anou joum gen choufe kamyon lamboko jwen. Gade lel ye, nek pakadomi. A ou zim la, adje nek fatige. Si tou nan ramase fatra, se bagay ki ka dekompoze ou, paske si yon fatra gen dizan l pa, jaman ramase lan mou. Ak glosan ti sa ou, se pati bagay pi ti nan mou. Ki sa la polis fò mèm? Kou na si se pe ou pe nou pou nou vin tire sou chan? E fòm kon ki as ki pe pou tire sou chan? Mwen te kon fè kidnapin mwen tre nan kokim, mwen te kon prema chin mwen tre nan kokim. A be mè se nou piremè la insekiritè ya. A ah bon, bagay yo gravou. Mwen pon se se te persekis yo bandi ti soui. Bon, nan ka sa, ki son kon te fè? A be mè se, koum nou tout negadjou, nou ta del. Koum negorime, insekiritè, mwen pral bayo, insekiritè. Etenel baba, mwen se ziwi, bon. Ki sa bagay sa yi e la, mi zami? La ou djou pral baye sekiriti ya? Ki sa ou deside fe menm frepa? Bon, eh, touti masyan mwen yo, touti masyan yo, ki touti nouote, oujoute, vetoute, ble, kwa de bouke, kwa de bouke, deme samdi, aso moun gom bagay pou fe fel. Dimanche ou kon bagay pou fè fèl, men lè di moun bè fè kote kwa de boukè. Mse zi, magistra nan mò pale wè, oui, pake ap fè mè, <laughs> mè ribral fè mè, komisari ap fè mè, nan mò bay konjè, alat raka pou lave kaitè. Bon, nan mò, koman ou konte fè sa la? Pase sinek se wè ka vin tire, sou ka myo, kapa mase fatra. Pase tout biwo, ou avc tè, tout biwo l'eta, pake, page yon yon ka pou vè. Okin moun wade ve moun ou ya pa frekante kwa de bouke Pase ledi, pase ledi mwen mapate ma ya Koman pou okin moun pa frekante la? Se kwa l'istwa? Emi komin sa se pou liye? Tout tel ap lenn se ou kache tel Bo esi wou ledi tout bagay foksyone Lè sa sombra l ve Pase mapate ya ledi Mapwe ki yes ki kapal avem Emi pak tan de moun Pase mte metet mwen ontou Ma fè tire 7-25 gout mè nan ma chia pou mè glè a fè sosal mè pou mè ki sa mjè, pasè yo pale m trop mal, pasè yo e sa yo la pou yo fè. A be kounya e pa yo vin tire sou kamyon kounya la, sa te pase? Kounya e mwè toujou bèt noari. A be ou ken moun pa fè kote kwa de bouke? Bon, kounya la, m pa kou pren anye. Ante la polis ak lan mò ki eski pi gran chèf nan kwa de bouke. Paske fè chman, Ma a komprende sa ka pase ya, ou kon sa kbella, ou ka sezi wè lèndi, mèm komisari a fè mè wè. Paske pa barisit, pa gran yè ki yè posib non, bo ki sa ou deside fè mèm nan vile la, son pral fè esplike nou. Paske mèm mw vile wè sa ka foksyone kwa debouke ya, paske mèm tante nan no kokim pouti mashen yo, pouti mashen yo te komanse, pouti mashen yo te komanse, vin fè 25, 25 goud yo pou yo prepare, bayi ni fòm pitit yo. Bwè ou fè 25 goudi bwè baye, baye, eni fòm pitit yo, anbe koun ya menèk chan ou vini, yo ou fè balan mwache ya, men mwen jè sa rakou, ou yi ton bè, jè nou krasè, sa ton bè nan labou, ton bè nan labou. A ah bon, a bon di minis. Bon, ki travè wap fè pou minis la, pou ki minis wap travè tou frè. Souple. A bon li papa, ki minis ki bò travè la men frè. Abe, e a ben, e pou sa e, Ta le, on fra, le ou fe sa e politik kap fet Pou ou di minis la pap travay Oui E pou ou di minis la pap travay Si se djeri moun wwa Si se djeri moun wwa Ki pe yon la jan kouz nou touye depote ya Mese le yon chal, ou e tu Sa ka pase kon sa nan pe yon soubli Bon ki la ou kont te femen la fre Vre lan mou Ki pou ou fe chasa ou vi nou Vekout bal sou nou Pou fatra senti ya nan pe ti Yon batounen pepla Non dwe konnen, e mesye, mtou ne djinon sa anko. E non konnen dem djinon map met piye matya, map met piye matya. E non konnen lem met piye matya, map met piye matya, bousalman, ddn niye deyo deyonet. Mwen, non konnen ddn la piye deyo deyonet. Pase m vle we, sa ka foksyone nan kwa debouke lendi. Bon mwen m fè men kwa debouke. Aba li papa, nan bay ma kakou wosh kou nyala se pou l kase tete wavil nespa? Apre jodi, samdi, adi, mwesh, ledi, on moun ki apatin ala mons anjou pa frekote kwa de bouke. Pase nou elage nou eme, nou pareme le lape, nou pareme lape, pase nou pi reme le kidnapin, le mashina bole, pase efe, efe ate nou, le kout bala pou fe kwa de bouke le anon pi alez. Sinon pa ta kapi ya lez. Sinon pa ta kapi ya lez. On fat kage pase 10 an, non yon. La nan figi nou an la kwa de bouke, nou an pa fon kout pel la den. E kouman ple ve la la pou chab vi nou ve, chofe kamyon akout bal. E tè diske, moun lo deke m loue an pan. M depase 7000 koube do la meyke la den. Pou mwen jel aswe ala m komanse. Gade lèl yem baka do mi. Abè mè se komè lage nou bezè, komè lage nou bezè, komè lage nou bezè, deje ya, komè negyo madèm lage, negyo tire sou choufè kamyon yo. Abè mè mèm fòm kakoun nakil kondisyon, negyo tire sou choufè kamyon sa yo. E fòm kakoun ki eskivoye negyo tire sou choufè kamyon sa yo. Ay, si son la jante bay mwen menm jodi a map konen, kwa de bouke mwen menm moun mwem pa frekans del pou men sil vouple. Kwa de bouke, kwa de bouke, pam, anek chan yon li. Male yon moun ki pile kwa de bouke. Ebyen, eh okey, lot yo se la desante yo vin fe bagye problem. En touka, met kwa de bouke pale ouye, met peyi a yoye. Ebyen, eh pou la polis se repon loman sanjou, ebyen, eh men sal pral di freziseb. La polis nasyonal ap demanti rime kap si ki le ki vle fe kroe, ke gen plizien polisye ki blese nan operasyon la polis tap mene nan sot vil kwa de bouke, jounen 18 septem nan. pou deloje bandi ki pa sispande teorise popilasyon. No problem. Toutfwa gen yon polisye ki blese pa bal nan bra, gen dispozisyon ki gen tan pran pou menen l'opital et asante li stab pou kounye ya. Bon, te kwa bat gen te blese. Gen dispozisyon ki pran pou ranfose prezans la polis nan villa epi operasyon yo pral kontine nan objektif pou netralize... Tout menas bandi a mè sa yo reprezentè pou populasyon sivil la. La polis nasyonal ap ankourajè populasyon pou kolaborè nan kominikel bon informasyon sa ap pèmèt li fè travè li pibi. Bandi a mè yo toune yon veritab kansè kap detui kominote yo. Se nan menan mè men avèk la polis nan preisi kwape fenomen ensekirite ya ki afekte tout fomi ki vle viv nan la pe ak tranqilite. ça va. Mesdames, mademoiselles et Messieurs, l'autre information qui est très importante. Bon, dans le moment nous arrivons là, franchement, quoi si ma nous voulions. Si je ne suis pas haïtien, je ne gens naturalisé dans le pays d'Haïti. Pour ne pas dire, je ne suis pas Comme nous connaissons l'Assemblée générale des Nations Unies, ouvrit depuis 14 septembre pour 76e session. Divers chef l'Etat ap soti nan tout kontinant sou la te pou entre nan peyi les Etats-Unis d'Amerik pou vin batisipe. Ka y vwaziyan la, deja nou gen Louis Abinadel, ki gen tan pou lap nan peyi al etranje emisi akompanyen ak divers gro om reishan. Se pati ko zepiti neg lou, ne ki gen koule cool la, jen freze se. Riveli rivel al vizite kominote dominiken yo Pour boit crème, boit-y taffia, parce que nous, Dominique, on mais en pile en attendant la séance Mais Haïti, lui-même qui dit pour lui. Comme nous connaissons, dans l'année 2021, pas de cas assemblée générale à cause de Covid-19. Donc, nous, pas de cas voyager pour participer. Tout le monde s'est arrêté de téléphone zoom, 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 zoom. Comme mm. si le président avait un problème, c'est le premier ministre, là. E sa grav la, prezè sa, premye minis nan genye yon interdiksyon de depar, e! Mye ke li revoke komise gouverneman. A, djela, mi gado peri, mesye, pe yon foksyon e soute yon, prezè sa, e! Premye minis nan genye yon interdiksyon de depar de yon, donk avan klo dbet fote tale, li te di, mesye, ki responsaban. Immigrasyon ak emigrasyon, pa ki te ti kompe ak ki te peyi ya. Ni palan me, ni pa, pa avyon, ni sou la ten, ni apye, ni disparet. Pa ki tel, ti kompe ak ki te te ya. Donk, ge plezi an Claude Bedford anseman vek Ariel. Donk, monsye e le sa wotro. Donk, mèdam matmazelze monsye, yo te pale l pa ki te peyi ya. Eske l ka leve l ale konsa? E sa grav Ariel ka ale E sa gounan film nan Ariel ka leve la ale E pi son ton di ale El tou nel ba yon plas nan ankon Paske Nek pa borisi Telman ap batay Pwa koman yo te kapap pre Pouvo Se pa ti koze piti Ou ka sezi Ou ariel ale Lele tou nel bron kou deta A le, le, La gabou la ve kaite, paske tout neg e konstitisyonel, do kote, kitou la, kitou pa la, sa pa iti lan, ou ale, e bin goun lot ki chwazi monte, li bran peyi, lo samdou la, li chef, li fini. Donk, nan mouman la, neg oblije prid nan, paske diri chan pa bor isi, telman reme siveye, te freze sen. E banti magay biti nou, nap siveye te, nou tout ap siveye te. Mou m ekslike nou koman moun siveye te. Se leke, baga la papou, ou, Se pou gremoun nou liye. Ou liye pou al gravay pou achete pa ouy. Me, ou ret la wap siveye nou. Tout pitit la nou ret lan ap siveye te. E nan san sa, tan ap pase, tan ap pase. Jiska sken nou vin gremoun nou, gremoun nou. Pap mou repi, avni ou tou, tou gaspye. Dirijan pe iday, diyo pap fonye ke ret veye pou vwa. Ou yo apre dveye pouvo. Ma dem sa ou pral fè nan pouvo. Ou pa konye apre sa. Ou tè diyo diyo mge uh, e, 25 an d'eksperyans. Eksperyans nan ki sa. Nan kase fè kouvri sa. Eksperyans nan ki sa. Nan volè la jan l'Etat. Tout joun an tè diyo l'Etat. I chen pa ge koboui. Réserve banque centrale a baissé. Réserve banque centrale toujours a baissé. C'est ça, toujours faire nous comprendre. Et puis, chaque semaine, y'a fait, fête, as fait l'éternel. Chaque mois, y'a fait, fête, as fait. Au moins, chaque trois mois, y'a ma bout de machine, y'a pas acheté. Bon, quand est-ce que nous a l'argent, ça, monsieur? Qu'est-ce l'État l'argent? En tout cas, qui vivra verra, mais qui mourra kakara. Donc, nous connaissons quand même, il faut gens qui pourra représenter le pays d'Haïti. Est-ce que c'est Claude Joseph qui pourra aller? Bah, elle a grave, pour arriver à l'Assemblée générale, ou tout le président là, ou bien un premier ministre là, et pour le ministre affaires étrangères présenter. Bon, qui est-ce qui pourra représenter 11 millions d'habitants? Ah, papa, nous les oui, nous Le, le. Nou pou konnen ki sa ke nou pre Paske pa bor isi Ariel li menm la bi jere e, Akol, li la bi chenche akol Lajman laj, man, laj. Ah, j'ai la vie, monsieur. L'a cherché à coller l'âge, et s'il quittait pays, bah, a pas pitié pour Donc, on y a là, est-ce que y a invitations, petit invitation pour Parce que nous, on comme d'habitude. Immédiatement, il chef a un chef a quitté pays. toujours, annoncé ça sous Twitter, qu'elle a pris pour le parti. Ou bien, est-ce que a fait ça en secret, en silence, et pi, l'a levé l'a Et puis, l'aile la elle dit, nous, ça que passé. Donc, et puis tout. Si la justice deja genyen yon point d'interrogasyon sou tèt a riel, eske lot monsye, lot chef nan lot peyo ap aksepte monsye Vinchita pa miyo pou diskute tout. En tout ka, bagay la, pa vreman fasil, mem nan mouman, paske fok genyon moun kanmem kal represente 11 milyon d'abitans a yo ka vive. Kitse an Haiti nan ne pot lot peyo tout, men debou se Haitien, lè ke... Et un grand chef a ici à le représenter pays à l'autre côté. C'est où le représenter Donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, Anè sa, yo prevo a adrese 76èm sesyon Assemble National ONU selon proje program konsen a guest speaker nan okasyon sa a divers peyi apge pou pran la pawol mkap ap site Israel, Itali, Kanada, Haiti apge pou pran pawol tou e reynyon sa ap debute 21 septembe kap vini la eske Haiti apge reprezentan, de tout fason nou pou kokonne Jan nou te konstatel sou rezo sosyal yo, e bie menan matmozèles e mensyo, divers videyo ki tap sirkule, nou wekoman a isye ki kite peyi d'Haïti, ki tap chouay pou antre os Etats-Unis d'Amérique nan ki mizèk yo ye nan zon Texas. Donk, e deja, e administrasyon baide nan telepren, desisyon pou voye moun sa otouni. E bie, Premier Ministre Ariel Henry deja souwete bie vini, Obekay ak plizye milye aisyen ki tap chèche antre Etazini men kounye a ki bloke anba pou ant Meksik ak Etazini. E ke gouvernement Biden nan deja pare pou toune tout moun sayo nan peyi daid. Si pey nan fè kompatriyot sayo konen ke... Toute disposition déjà prend pour le bayou aide, pour le bayou belle à quel, pour chanter pour vous. Bienvenue, bienvenue, à vous, à vous, nous sommes heureux. De vous voir parmi nous, retournez la caille. Quand on t'apprend, l'Ira li rappelez ok, la caille, c'est la caille. fait Fablizier tweet, dans premier tweet-là, PM déclaré déclaré nous sommes très préoccupés par les conditions extrêmement difficiles dans lesquelles vivent plusieurs milliers de nos compatriotes à la frontière américano-américaine. Mexicaine, tout en leur renouvelant notre pleine solidarité, nous voulons les assurer que des dispositions sont déjà prises pour leur offrir un meilleur accueil à leur retour dans le pays et qu'ils ne seront pas laissés pour compte. Et des que nous mettons tête nous ensemble pour une Le pays a une chance pour faire accès nous yon. pas continuer prendre qualité humiliation ça Je partage leur souffrance. Tout en leur disant, bienvenue chez eux, la caille, c'est la caille. Hey, eh, mais OK, ministre. À la traque à boule avec Kaïté, papa. J'ai... <laughs> Adje la vi, fweze se mien eme, kom nou konen jodi a se dimanche, yon wikend, reton wikend, esko konen koman garson ye, medam? Medam, eske nou konen koman pou nou pren souen mesye? Kou fason, nou pa ka vle pou se mesye ka ban nou tout bagay, sa pa fen sos, medam? Emi, jounen jodi, am pral montre nou, am pral explike nou, koman garson yo ye, he? Eh? Se trez important pou konen. Pafwa nou, medam, nou manke galante, eh? he? Nou manke jet le man, nou jet le ho man. Ah, de fwa, gason an di ket, mpa b jembwe komprime. De fwa, neg la di, mpa wè logik pou malpase pou an. Ou di wap fè a fè ou natirel. Ou pab jembwe an ye. E poutan frem, go fason fia pala avon papa. Dap do cheri m ap vin met nan pipoui. Cheri m ap vin met nan ban noui. Ou gana, ou gana ba frem, li chè, chè kon bagay. E poutan frem. Ma <galli> gen la pa fasil mo. Go model jo le we fi ap fe depi la akali, depi le la ap vini. Ou oblije met gran moun sou, oui? Oui! Fason pa le yo deja, wè, la franchman ou pa ka vini fe bekate e ou koman sepe, ou oblije met gran moun sou pou binye fe servisou. Eh? De fwa, medam, fok nou fe sa yo pou mesye yo. Ou gade che yo, di papi, hm, son fe la, son pense yo. Bon mpronti bagay nan pochou nou. E bi gade nou, manti nou, oufou eme nan poch gason, ou lagon demil goud. Sa pfe gason an plezi an pil, oui chéri, wat kon sa. Medam, pa fwa fwa di bebe m... A pa mwen parele, mwen sak pase. Sa, ki problem mwen gen? E bi sotan de ya, ou debake, nan ti bouti, kou meton 500 gout pa pa da pouli. Sa, sa trez important nan relasyon. Medam, pa fwa, fwa di menaj, ou sa wap fe la, hein? Koman kouche, sa, ou, poko, ou gen epoko manje. Chéri, sak pase, epou fwa transfer, ou demil gout pouli nan mwen kache. Mwen si wap reme sa, tou, se trez important. Medam, nou pa dwe tro pe, nou pa dwe tro chige. Pa fwa, fwa di menaj, ou chéri, rap, le numéro et puis sont derrière ou pour l'op sous là qui belle tennis mesdames parfois font dire messieurs bébé dans quel hôtel vous voulez aller demain qui côté vous voulez aller manger et puis sont derrière ou passer prendre chérie ou mener là manger ça très important ça fait nègla pelesi ça fait fait négler plaisir en pile en pile. Parfois mesdames, ouais, ça nous la fait porter bon jus pour monsieur. Lors vin la caille négler, ou pas qu'à venir demi de, ou de pieds ou à venir chercher un service et puis lors vous dis chéri, ou à mais C'est quoi l'histoire? Mais depuis lors sorti la caille, bon, ou une façon pour faire bon petit jus blindé, un bon petit jus papa ménage. You wonder sometimes bon pas caché dis nous. Bon si nous gentiment, ou quoi ça nous la fait un bon petit jus bien poisse, bien collégue vitamine ou pas de poulet ou renforcer le système ni après ça ou décharger le système non la âme cacher font travail extraordinaire Wa vous vient à demain ou parfois les gens qui viennent chez vous faut venir avec un petit du vin ils à l'hôtel, dans l'hôtel à un petit bouteille du vin pour monter temps, le sac les La prennent pour penser à elle mesdames apprendre à faire nous maman nous jaspora Maman oua papa, nous qui ne jasperons bon ti boîte pépette. On cherche qui, ça, bon grain de mayo pour Marie. Nous si nous avons dit que nous s'il vous plaît, nous vive, vivre, nous avons monsieur. que nous il faut que vienne avec une boîte boîte avons avec La piti li, se pa li selman kwa pfe maket, tout jounen, debake la kaya ou pot bon manje, men ou men ou kapab ren ni sevi sa, waw, se trez epote. Sa pe de relasyon an rete an vi freze se. Medam, pa fwa fwa mdi menaj nou, eske l reme tel stil e chemizet, epi gade nou, nan twa jou apre ou pou lop sou li. Gade nou, gason pa ou bon me zami, bouj gason fan tou, gason kon nan nesesite tou. Donc, faut que nous accompagnions, a besoin d'argent tout. a besoin de manger tout. a besoin d'affection tout. C'est pas là seulement, là pour dépenser, dépenser, dépenser. Mesdames, les nous ouais, chérie, parfois, pour toi, chemisette, non? Pour toi, boxer. Pas n'importe pas vieux bagaille, nos Bagaille qui j'aime, bagaille qui bon, parce que, date même là, pas belle pantalette, victoria, sicouette pour, lui, Viton, etc. Mais, ou même pour ton toi, boxer. Pour ton toi, chemisette. Ça, de là, chaque fois, le mette, là, dit, hm, ça, c'est madame, moi, que le poule acheter des ki qui bon bagay qui normal ça qui arrive au poton grain mais grain sont ya son bagay qui normal li li en forme femme form haïtienne moi yo ba yo changer d'accord bagay yo changer si nous voulons ba la 50 50 femme dépenser tout ne pas prendre tout l'argent foure dans poche nous wa samedi la faut nous faire geste ensemble avec messieurs. parfois mesdames faut que nous levons mat les anniversaires là pour dire chéri mon surprise pour et puis on pas grand moi, mais on tiré katou, e samdou la, an bel bouke flek ap ton bebi ya, e pi ti kle anan me ou, e bat selman bo bot plogue ou la pou bay, nou stipid top, man e depanse, donk, fok nou ka fe sa pou cheryatou, sa permet relasyon an rete anvi sa permet relasyon an gade nou, li rete djiam, sa permet neg sa, pa pete kouri se tande ou tande, fom ap soti lout kote pou ap vin pran mari ou nan me ou, se pa pou san rezon wala an fom soti, e na peyi al etranje pi l debake l pot bel chemise Li pot perchemisette Li pot te bout de tenis Kade non pot te bon parfum La prel ma ou nan mou La prel Parce que les femmes à l'étranger, qu'on ne garçon pas faciles, les est Là où ou elles sont -si tombées, son ha petit grain. Elles sont chouchoutées, elles sont dans l'hôtel, elles ont Jusqu'à ce qu'elles traînent les garçons, qu'elles mettent cordes dans le couilles, elles travaillent dans le pays. Les États-Unis d'Amérique, qu'on y pou pou a pour garçons le travail, pour l'argent qu'ils ont dépensé, pour faire rentrer l'argent. On ne va pas pa dépenser pour grand monsieur. <laughs> Donc mesdames, ne nous pas trop stupides faut que nous prenions soin Marie, nous, il faut que nous fassions des Des fois, faut dire, chérie, quand tu es là, ça te passe. Pas de dois manger pour lui, tu gratte, un petit gratin, on met le petit bol là la pa pour être pour chérie, ça fait le plaisir. Là, pour on tu en lait pour la graisse, dans mi-temps, pour bien cuite en bas pour gratin ou pas e, ba tout bagailler, c'est pas jouet, non. Jodi, à ce dimanche, faut aller à Marie, faut aller à Ménage. Faut aller à Donc, ou kage Marie, ou nan kaye ou à Ménage. De même, tout kage Madame ou nan kaye ou Ménage. En tout cas, mais l'opra, allez, pas aller de monde, et façon pour aller. Yon façon pour rive sous moun. Gon façon pour prendre soin moun. Yon façon pour cajoler moun. Gon façon pour gâtel. Hein? Si n'a dit 50-50, fuck bagaye la 50-50. Donc, si n'a pas de poté là de même elle tout poté maquette pour pral pon la là c'est pas alors rivé dans boutique m'ai acheter boîte de tête de c'est quoi l'histoire hein l'agent ça font petit jus bien collé pour lui mettre bon tilette ça bon pour lui ça bon pour santé ça prévenir faiblesse même sous finale quand même la tiré réserve pour que li capable travailler pendant semaine non seulement vin acheter en Guinness non ça pas fait la vie faut faut poté bon petit bouillon bon petit manger ou ça la fort foure mais pour, pour faire ça, il faut pas gratter le sentier. Il hein? faut travailler. Il ne faut pas casser con l'autre garçon pour occuper un garçon. Ça pas logique. En tout cas, mesdames, nous avons tout bagaille. Monsieur, nous méritons ça. Nous travaillons dit pour ça, n'est-ce pas N'oubliez <laughs> pas de quitter les commentaires. Nous ne sommes pas fou comme nous prenons les qui papa parce que c'est lui-même seul qui est capable de protéger ou, ou la vie à la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde. Nous se croise dans l'autre vidéo. Au revoir, à la prochaine. Ciao, ciao. M ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M prale. Men, map kito nan bra pa pa bodje. Paske se li menm sel ki kapab proteje ou. Ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun. Nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.